Ou wè sekrè sa? Yon sekrè danje li ye, frè. W ap tande? M ap tande w. Yo, ou wè m ap mete w la, frè. Menm mwen menm m pa ret la. Si w wè m pa fè yon siy, ba l tèt. Ba l tèt. Gade w kaka men, yo, bòk lanmò mi, papa. Si gen pou ede, m ap fout fiziye w la ale, mwen menm. Yo, m pa fè misye anyen. Ann ale. Jere lè la. Ou wa lach, mwen fè pou yo avè l. Ou wè si m pa prale. Kote l ye? Kote l ye bò isi a? Ou ap kache l? Pòt la ouvè a papa. Chapi, chapi! Men yo, men yo! Ann lage papa! Chè! Sa k gen mesye, sa k gen? Yo, yo fòk nou vide de moun atè anndan boulo la. De moun atè mesye? Ki kote moun atè? Yo! Ye! Chabi! Wè sa nèg yo. Nèg yo, nèg yo ba fè sa. Yo, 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 sa nèg yo fè la men. Yo, wè, wè. Yo, pa gen tèt cho men, pa gen tèt cho bro. Yo, kisa misye pa rale ap rale nou men. Nou kote men. Yo, men pa fè pa tèt cho baz. Fucking peyi men. Chéri. Non, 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 genlè. Kòman Kòman la fanm ou prale? Sa pase? Bagay ou pote mwen pou okay? Se lòt bò pou ou? Sa gen? Sa fè malèt la, sa gen? Bagay ou pote mwen? Rad mwen cheri, rad. Kòman rad? Kòman rad mwen? Mwen pa di sa non. Ou pa di sa. Kòman geto an son? Sa w al fè nan geto an son? Kisa w al fè nan geto an? Wè, gad chita misye men. Yo, kòmandan vin la deja men. M poko wè l non men. Kòmandan poko vin konsa w chita la men. Ou chita nan fucking telefòn, w ap bay dwèt, w ap bay dwèt pandansetan ou wè sa k pase nan zòn nan. Yo fè yon ti lido m ap jere men. Sa w genyen men? Poukisa w ap pale anpil konsa men? Sa k pase? Yo, se kòmsi sa k pase nan zòn nan la men, yo afekte w menm. Yo, Patrick papa men, m gentan gang gang nèt deja men. Premye fwa w ap wè mò men. Gang gang gang. E pa pou moun yo k mouri w ap pale men. Gen lè w pa wè sa k pase anlè a. Sa k pase? Ou pa wè sa k pase anlè a? Ah. Sa k pase, man? Sa k pase? Sa k pase anlè? Yo, li di mwen sa pa fòmal menm. Ah. Sa pa fòmal menm, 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 menm. Yo, sa w vle m fè pou sa, man? Yo mouri, yo mouri nèt deja, man. Èske premye fwa w ap wè mò, man? Ah, e sa yo ye, yo mouri, yo mouri nèt deja. Bon, ok, lè chat la vini, w a repete kaka sa w di a. Resisite yo, man. Listen, listen. Ou wè jodi a la, tout verite ap bay. Pa gen anyen k ap kache. Ou wè la, lakay ou m ta prale. Ou wè tout lè ou wè m ap vin kote w sou bèl machin. Ou wè? Al dòmi. Alò, yo pran machin? Non. Tande, cheri, se mwen k ap pale avè w, tande. Se machin yon tonton m. Apatman kote ou wè m konn mennen w lan, se kay yon tonton m. Oh! Son? Wè la, m pa gen anyen pou m kache w la ankò. Baz, m ap vin la, e pa de moun non mwen k ap kite zòn nan la. Yo, konn piti lòt bò a, pa li pa t gen tèt cho sa k lòt bò a, sa k renmen radòt a djòl li tout lasent jounen an. Tripotay pase sa w pa konnen an. Kiyès an palan de Son? Bon, m konn non, w konn non moun nan zòn nan, bon mwen m pa konn non. Kisa pase nan tèt ou? Ou te vle l rete ou menm? Pou sa k ap pase la, deriv sa k ap pase nan zòn nan, ou te vle l rete? Chita, w ap bay chewòf, zam nan pòch, telefòn, bagay. Fè kaka! Fè kaka! Lage vi w kenenpòt jan epi w ap wè, w ap wè. Wè jan w wè medam sa yo mouri nan kay la anlè a la? Fè kaka vi w epi konsa w ap pase. Wè sa k nan pòch ou la? Wè sa w wè k nan pòch ou la? Ou gen dwa wè l nan pòch ou mete l pou bèl flè. Men w pa konn, m p ap di w sa m ap di w la paske e nan brigad ou ye, nan e chèf ou ye, w a degaje w. Yo pa pale de manch monchè Patrick. An palan de sa menm, ki kote w te fè? E pa kesyon l pa pale sa nan pòch ou a. Yo, e pa w pète kouri menn. Nou nan yon aksyon konsa menn, gade n gade nou wè disparèt. Kote w t ale menn? Sa w te vle m fè? Sa w te vle m fè? Yo, pa t ka ale konsa, monchè. Ah, bon bagay konsa pase non. Non, monchè, pa t ka ale konsa, monchè, Patrick, monchè, menn. Oh. Nan moman gè, menn, ou pete kouri w ale. Nou tout nèt te rete, wi, menn. Nou tout nèt te rete, wi, frè. M rete, Djaby rete, lòt nèg yo rete ankò, menn. Ah, monchè. On deriv bay konsa nan zòn, nèg yo pase, yo vini, kote n te ye? Nou pa t la? Nou tout te la, bon nou tout te la, deriv sa pase nan zòn nan konsa. Se la m leve. Son, talè, talè, ou kwè tèt ou dwat, Son? Tèt ou dwat? Cheri, m pa fou. Wè malèt mwen, wè valiz mwen, m pa fou. Tande? Tande m. E lakay yo m te ye. Men sa pa t bon, m te vin arive al viv nan geto a. Konprann? Sa vle di, la, 4 la mare 14, kout bal pete nan geto a. Men sa m gentan pran. Se malèt mwen, valiz mwen. Wè la, machin, bèl kay. M pa t gen machin, m pa t gen kay. Bon, e yo ki te konn ap ban m manje. Konprann? Lè m bezwen 50 goud, e yo ki te konn ban mwen. Se sanblan m t ap fè, se blòf m t ap fè. La, lavi m sou kont ou kounya m lanmè, fè sa w vle avè m. Kòman lavi w sou kont mwen an, Son? Sa k pase? M pa konprann sa w di m nan, Son. Sa w tande? Son, èske w serye, Son? Men kòman w fè abiye konsa? Bon, èske sòti w ap sòti w ap pati, Son? Sòti m ap sòti. Fin benyen met rad sou mwen. Sa w tande a la kout bal mare, pa gen le chwa, se sa m gentan sove pran. M pa kwè, m pa kwè Son se son vi reyèl, Son. M pa kwè, pou jan m ap pale byen de ou, Son, pou ta fè m sa. M pa kwè. M ap pale de tout moun de ou, men m ap di m gon bon mennaj, m gon bon mennaj, pou ta fè m sa, Son. M pa kwè. Kisa? M pa kwè. Nan ki sal de lòt ou ki t ap pale de mwen? Ki konfyans moun sa pral fè nou nan zòn nan la ankò? Di m, ki konfyans yo pral fè nou nan zòn nan ankò? Pa bliye, tout, yo, tout moun k ap viv nan kominote a, e sou kont nou yo ye, wi menn. Shit, monchè. E sou kont nou yo ye, wi menn. W ap bliye, men, gen youn nan moun sa yo ki anndan an la. W a sonje, yo te vin pote nou plent pou bagay sa deja. Ou sonje yo te pote nou plent? Pandan y ap pote nou plent, sa se yo menm ki viktim ankò. Ou chita, w ap jwe nan telefòn, zam nan pòch, w ap fè chewòf. Yo tout bagay pou yo pale, men nou pa nan sa, men. Fè kaka. Men moun nan se pa enpòtan ditou non, men. Donk, mwen, m panse m ta vin chèche la, la, m vin la, m vin chita, w ap fè chewòf, kale zam, bagay, fè kaka, bagay. E sa misye vle fè, men? Ou pa konprann misye menm, non. Kot misye vle fè, baz? Apa yon wap mande moun kot misye vle fè? Ou pa menm panse a kisa m pral di nèg la lè l vin la wap di konsa kot misye fè. M pa kwè. Men fè sa pou ou Son. M pa kwè. Fè kaka. Cheri ban m di w. M konn pa lage vye valiz la atè mwen. M konn leve. Men manje m pa ka manje. Se pa yon dam ki pase k ban m 50 goud m al pran yon ti pate, m p ap manje non. W ap fè djòlè. Ou janm konn ap pale byen de ou Son, e sa w fè? Pale byen de mwen. De kisa w pale byen de mwen? Alò, vye machin nan ou konnen m sou li a, kounye a w al fè djòlè vye machin. E sa wi. Men Son, poukisa w te oblije di m konsa machin nan e pou ou, poutan l pa t pou ou, Son, poukisa? M panse se moun ki te nan chodyè lè yo blòf. Si w t ap pale byen de moun vye machin sa, se te yon blòf. Lè Lima vin la, kòm Lima se li ki chèf, e li ki pi gran, li pi sou tèt nou, mwen m ap sèlman di se m pa t la. M pa ka di sèlman w pa t la monchè. Kisa m pral di? Sèlman w pa t la e mwen menm kounya la, sa m pral di? Ayiti m pral pran cho sa pou kont mwen baz. Pandansetan yo ban nou yon katye menm pou nou veye, epi pil bagay sa yo parèt, e pil ti grimas sa yo parèt nan zòn nan menn, yo fè 2 mò pou nou, epi kounya la w ap vin di m konsa ke o ou pa t la, lè w di w pa t la sa k pase? Lè w di w pa t la mwen, m ap fann tèt ou wi. Tande misye, an lè Limas parèt kounya lè w di w pa t la, Ayiti m te la, li pral fann tèt mwen, m ap fann tèt ou anvan menn. Paske sa gentan se yon gwo erè baz. Ayiti lesansyèl la pou ta di konsa menn pou n chache, pou n fè yon jan menn, nèg sa yo ki antre nan geto a menn, ki fann tèt moun sa yo pou nou menn, pou n chache yo menn, menm ke se avèk fouchèt pou n manje grenn yo menn, epi kounya w ap di w pa t la menn. Ay bagay lach w ap fè la menn. W ap di w pa t la, kò w pa t la menn. Ou di w pa t la menn. Bagay la, kote n te ye? Men mi ansanm avèk mennaj zanmi m Gaël poutèt moun ki paske l nan geto. Oh! Ou fè m mal. Si nou la, m kontan. Kòman ou di Gaël? Wi, Gaël. Se yon dam nwa? Wi. Men kaka. Gaël sa w ap pale a la. Se menm nèg li k ap viv nan geto a la ki fè m pa ka antre lakay mwen wi. Nan bagay brigad sa, yo kraze geto a nan men m la. Men kout bal ap chante an, m pa ka antre. Gaël sa w ap di a, se li menm. Lè l antre a mwen, li a ki ban m 50 goud pou m manje wi. Son! N ap fè yon jan menn nou konvenk nèg la yon lòt fason menn lè w di w pa t la sa k pase. Bagay lach w ap fè menn. Ou pete kouri menn. Mas ki pral konvenk jan w panse a. Mwen chak lè m vin nan kay la fò m pa janm jwenn li. Antouka, m pral fè yon ti tan chita tann li deyò a. Oh, m pa t konnen l ap fout renmen mache konsa non. Son epi w ap vin wè m sou tèt machin. Mwen mete bèl mak tenis pou vin wè m. An konsa finalite sa w te ye la Son. Tout se te blòf, yo prete m te konn ap prete yo. Apatman se apatman tonton m ye. Son ou fè m mal. M pa fè w mal, m pa fè w okenn mal. M pa renmen fè w. M touye manman w? Èske m touye manman w? M touye papa w? M prefere w te touye papa m Son. M konnen se manti sa w te ban mwen pou jan m te renmen w Son. Dayè lanmou an deja fini la tou. M ta tou leve nan geto m pa bezwen w. Lanmou an deja fini la tou. Depi m leve nan geto m pa bezwen w. Sa pou m fè w? Ki lanmou k fini an? Ki lanmou? Lanmou an fini la. La w ap chante son w la. Lanmou fini. Mantè konsa. Poukisa w te oblije ban m tout manti sa yo? Poukisa depi davans ou pa t gentan di m konsa e nan geto w te leve? M deja pa vle wè jan de moun sa yo deja. Ou pa vle wè jan de moun sa yo. Pou jan m imilye mennaj Gaël la. Si m te parèt an nèg geto sou ou, pantalon m te konsa, ou konprann? Sa m ta fè w m ta bezwen w? Vle di nou la, 2 moun mouri nan sèl kay menn. 2 moun mouri nan sèl kay. Pandan nou la. Yo, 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 se vre menn bagay la parèt tris menn. E 2 fanm nèg yo vide atè pou nou se vre baz. Banm di w yon bagay, wè pandan w ap pale tenten la menn. Wè pandan Djaby avè w gentan kouri desann anba a menn. M panse w t ap tou pwofite al kraze tèt bitches lan menn. Ou t ap retounen menn. Ou t ap retounen. An palan de Rafou menn, kay la e tou pre a l ye menn. Ou t ap tou pwofite monchè menn. Chè! Men lè m pèdi w konsa, ou konprann? E pa, m pa ba w manti cheri. M pa ba w manti dayè m te gen machin. Ou pa ban m manti, se pa manti w ban m la. Se pa manti w ban m, w ap vin wè m sou tèt machin, w ap ban m kòb detanzantan, w ap mete bèl tenis nan pye w, w ap mete bèl pantalon sou w, w ap vin wè m, w ap sòti avè m detanzantan. Èske lè w chita devan machin nan, èske lè w chita devan machin nan ou pa ouvè pye w? Se pa manti w ban m la. Epi tou m pa konn ki wadèf bagay sa w vin pale m la, bagay sa w pase. Se bagay pase. Sa bagay pase w ap pale mwen e lakay ou m bezwen antre la m al kouche m al repoze m. Lakay mwen kibò? Lakay mwen. Lakay mwen kibò? Mwen menm m pa annafè avèk moun sa yo non. Lakay mwen kibò? M byen kontan talè w repete w di konsa si w te vini an nèg geto m pa t ap pran w. Fwa ke w repete m sa jodi an ou fè kou m fè m konn sa. Lakay mwen, kibò w prale an? A vle di m pa p antre anndan? Kote w ap antre a? Ebyen, wa, ebyen si kay lan e pou li, si kle kay lan nan men w li ye. Tounen al dèyè machin nan. Tounen al dèyè machin nan. Rantre. Èske m mèt tounen al dèyè machin nan? W ap kite m antre? Cheri, la m pa nan pale anpil la, lakay ou m pral, ann ale. Ey! Al fè wout ou tande. Chache wout ou. Chache wout ou. Paske mwen m pa janm an afè avèk jan de moun sa yo. Chache wout ou. Bon, m di w. Mwen se te la vre. Ah, ou pa mare w monchè. Paske kay nan kay yo e konsa yo ye menn. Sa vle di, gon djabi te kouri tou. Kounye a pandan Djaby kouri dèyè nèg Adochen yo, lè nèg Adochen yo fin fè tenten yo a, epi mwen menm m panse yo t ap tou retounen baz. Ki kote m t ap ka retounen? Bon e menm kote a misye m te ye, m menm k ap kouvri pou misye. E fini non blòk ou pa bliye bal ap simaye nan blòk la menn. Bon e bagay bon moun ou ye kounye a menn. Ou gang w ap pran pòz bon moun menn. Se pa kesyon de gang nan Aldo menn, se pa kesyon de gang. E dwò e w ap kouvri pou moun pou nèg la menn. Kòm m pa t konnen, m pa t konnen m te pran anba w. Chache wout ou ok. E pa site non m, pa site non m nan bouch ou. Ah bon? M pa konnen w, ou pa konnen m. Men kaka, m gentan pa t konnen w Mika? Woy! M pa konnen w non mwen menm. M pa konnen w. M pa konn moun nan k ap viv nan geto mwen menm. M pa konnen w. Ou pa konn moun k ap viv nan geto? Oh, oh! M pa konnen l. Ah, epa, se sa k fè Pyè te trayi Jezi a. On ti kouri k gen nan geto a la, m ap kouri al lakay ou te gentan pa konnen m. Paske m ap viv nan geto. Poukisa w pa t ban m verite a? Depi davans poukisa w pa di m sa w t ap viv nan geto? Poukisa w pa di m sa? Bon, ou pa t ap renmen avè m. Èske w t ap renmen avè m? Ebyen, m byen kontan w konn sa, m pa bezwen w, sa m di w, m pa bezwen w kounya. Ou pa bezwen m, Mika? M pa bezwen w. Chache moun ki renmen w, m pa renmen w ankò. Ey! Pa manyen m! Tout bon? Pa manyen m! Ah! M te gentan pa ka manyen w, m te gentan pa ka touche w. Pa manyen m! Chak swa w ap di papi, papi, papi. Li bon, li dous, li dous la. Kounye a m gentan pa ka manyen w. Se nan nivo sa w te ye la, rizye. Ah! Sa fè m regrèt amò. Kòman nou ye konsa fanm? Fè Gaël kriye! Oh! Ou mechan. Ou mechan. Ki ka fè sa w ap fè avè m nan, ann ale. Ou fè sa, ou fè sa m ap fè avè w lan. Wè la kounya, ou kòmanse nève m la. Ou fè sa m ap fè avè w lan. Ann ale cheri. Sa m gen pou m fè avè w. Devan. Mika devan. M di w pa manyen. M di w m pa rekonèt ou. Depi jodi a la m di w m pa rekonèt ou. Silvouplè mwen, m pa rekonèt ou. M pa rekonèt ou depi jodi a m bliye vizaj ou m di w sa. Epi tou ban m distans mwen. M pa menm konnen si w pa gen ti afè w sou ou la menm. Ban m distans mwen ok. Men sa pa vin nan ide menm. Sa pa vin nan, sa pa vin nan may mwen monchè. Pa di bagay sa ankò tande. Mwen se si sa te vin nan may mwen, mwen se ta toujou nan jere sa menm. Mwen se m ta pral nan chita kouvri pou nèg la menm. Yo sa pa te konsa menm, pase lè Baz vini men nou pral poze l kesyon menm. Bay mwen trè fistre la, yo panse m te pran bagay la a la lejè wi baz. Ki, mwen menm sa m si tout règ mwen la e parenn ale ap fize rap. Yo gen misyon baz. Misyon rafan, fò n pran l oserye epi nèg sa yo ki vin fè kaka nan blòk la menm, fò n fè nèg yo manje kaka yo nan nou pa. M ap antre, m ap parèt nan blòk la. Wè jan moun ap kite zòn nan, m ap parèt anlè a, m ap fize rap klè. E Tchaby fè kaka, m ap fouti baz. Pase bagay nou ye menm pou m pa pou moun non papa. Yo, wè sa m di w la? Nan kisa k ap pase a?